So, bonjou, bonswa tout moun, sa depann a lè nou pral gade ti tèt videyo sa. So, jodi a mwen pase avèk yon ti videyo trè, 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 trè vit. Nou tout ka konnen jodi a se fèt mwen, so. M gen kè cho, ti kado m jwenn yo, mwen pral ouvè yo. Vini. Come. Vini, cheri, ou pa gen anyen, come. Ou pa gen anyen. Sa w genyen jodi a fèt mwen? Ou pa leve byen. So mwen gen kè cho. Mwen gen ti kado yo pote pou mwen la. Mwen gen kado, se pa ti kado. So, tout kado se kado. Tout kado se kado. Ok, mwen vle ouvè yo nan kamera ansanm avè nou. Sa se yon bluetooth. Mwen bezwen pou lè m ap fè videyo pou m mete nan zòrèy mwen. Mwen pa bezwen ouvè sa. Sa se yon kas li ye. So, lè m ap fè videyo, m bezwen pale pi fò. Mwen bezwen yon kas pou m mete nan zòrèy mwen. Sa se li menm. Ki soti nan men boubout mwen. Ki soti nan men boubout mwen. So, n ap fè videyo a byen vit paske m bezwen fini. Mwen pral ranje kabann mwen. So, m pa konnen si m ap fè videyo sa yo. Sa, mwen pa konnen sa li ye. Li make Fleur d'amour noir. An franse. Fleur. Fleur. N ap ouvè pou nou wè sa li ye. Abitye si w bezwen manje cake, mari m fè yon bèl ti cake ayisyen pou mwen, ok? Pa bliye lage adrès ou anba pou m ka voye cake pou ou. On parfum. Santi bon. Santi bon anpil. Ok. Pafen an ankò soti nan men boubout mwen, mari mwen. Ekri. Yon lòt ti tèt pafen ankò. Sa m pa bezwen ouvri li, m panse nou ka wè l. Sa se yon lòt pafen ankò. Yon lòt pafen ki soti nan men boubout mwen ankò. Sa se ti bout bagay, ti bout pantalon. Ti bout pantalon. Mèsi baby, mèsi, mèsi anpil cheri. Mwen apresye w. Se pa lè moun nan ba w yon gwo bagay pou apresye sa. Ok. Mwen renmen yo anpil, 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 anpil. Mwen se yon moun konsa, tout bagay satisfè mwen. Ok, so, ann nou kontinye, m ap pati avèk sa ti sè m nan te ban mwen yo. Sè m nan te ban m kado m yo depi avan yo, mwen te jis kite yo. Ouvri pou li pou mwen, m ap pase avè. Sa se kado ki soti nan men Joalanda. Mèsi anpil, Joa. Yon timoun 14 an ki lekòl, ki p ap travay, li ban m kado mwen dwe pran yo. So, n ap ouvè yo. Mèsi anpil, sista cheri, mwen renmen w tou. Nou pral wè sa l achte pou mwen. Nou tande vwa Kiki nan videyo a, Kiki ap fè anmèdan. Ap ouvè kado yo pou nou, li pa t pale yo, paske li te ban mwen yo depi avan yè. So, Joa se bagay bote li ban mwen, li konnen sèl la. You know? Sa se valiz Joa te pote kado yo. Ok, men yo ap tonbe. Sa se valiz li te mete kado yo pou mwen an. Sa se yon bagay lè m pral dòmi m ka pase nan vizaj mwen. M pa konnen si nou ka wè l byen. So, yeah. Mwen ka pase nan vizaj la. Kitex. Kitex ankò. Yon lòt Kitex. Ekou, thank you my sister. Thank you so much. Mèsi anpil cheri. Li pote zong. Li pote eyeliner. Bagay pou fè lin sou zye w la. Li pote yon gloss. And li pote yon lòt gloss ki gen yon fa ladan li. Li gen yon fa, li gen yon gloss. So, sa yo se nan men Joalanda yo soti. Mèsi anpil Joalanda cheri, mèsi anpil. Mwen apresye sa. Ankò se pa lè moun nan ba w yon gwo bagay, se lè sa li ba ou. So, tout ti jès moun nan fè li konte. Yon timoun 14 an ki lekòl, ti sè mwen li chwazi ban m sa yo, mwen pran yo avèk kè kontan, ok? Ok, nou pral pati pou twazyèm kado a ki soti. Ki soti nan men pitit gason mwen, Vensky. N ap ouvri li ansanm. Hein? Kiki, desann tou ba, tande. W ap parèt tou nan videyo a. Ok, ale. Al pran kokomela. Kokomela, kokomela. Ap ban m pwoblèm pou ti kado a l ban mwen an. Pou ti kado a l ban mwen an. So, nou ka wè sa se yon bèl rido. Ok. Yon bèl rido wouj grena. Pitit gason mwen fè m kado, so. Vensky fè m kado, kado sa nan non Kevinsley and nan non Fabiola. So, yon lè m pase n ap menm kote, nou tout nou k ap ban m kado. So, mwen renmen nou tout. So, eko, Vensky reprezante nou tou le twa. So, pa bliye nou se tout vi m. Mwen renmen nou anpil. M panse yon lè n ap gade videyo sa kanmenm, pa bliye. Mwen renmen nou anpil, nou se tout vi mwen, ok? Menm ke m ap soufri, mwen pa ka wè nou kounya, so yon lè nou ap menm kote, ok? Sa fè m chonje nou anpil tou, so lè fèt mwen ap fete, Vensky achte yon kado pou mwen, papa Vensky achte kado pou li pou l ban mwen, sa fè m chonje nou, so m ap priye Bondye yon lè n ap menm kote, so n ap ka achte kado pou mwen tou, so ok? Mommy love you so much, Kiki. Hey, mwen renmen nou anpil, Kevinsley, Fabiola, mwen renmen nou anpil tou, so, ok? Yon lè n ap menm kote ansanm avèk manmi, yon lè n ap gade videyo sa, ok? Mwen renmen nou anpil. Nan menm package Vensky a. Sa se yon dra. Mwen ka wè li gen yon desen ladan li. Yon dra krèm ki gen yon desen gri ladan. So, mwen renmen li anpil, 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 anpil. Thank you, Vensky. Mèsi anpil, my baby boy. Mèsi, mèsi, mèsi. Kado sa yo soti nan men pitit mwen. So, ok. So, mèsi, mèsi anpil. So, nou pral pati ankò pou dènye e katriyèm kado mwen genyen. Se kado sa yo. So, kado sa yo soti nan men manmi mwen. So, mèsi anpil manmi, mwen renmen w anpil, anpil, anpil. E jodi a m ap remèsye Bondye. Aprè Bondye, mwen remèsye w tou ki te aksepte pote m nan vant 9 mwa, ki te kreye m sou tè sa, ki te kreye yon bèl pitit fi tankou m sou tè sa. So, mèsi, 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 mèsi. E ou menm ki pa gen manman k ap gade videyo sa, so Bondye konnen tout bagay, yon lè pou chak bagay. So, ou menm ki gen manmi tou, pwofite apresye manman w, respekte manman w. So, oklou, pale byen ansanm avèk manman w, pa wè ou ka travay jodi a, ou ka bay tèt ou yon dola, so pou w ap derespekte manman w. So, mwen menm, m ka achte yon dra pou tèt mwen kounya, so manman m ban m sa, mwen santi m kontan, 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 e se yon gwo kado li ye pou mwen. So, m ap toujou kenbe l bèl, fre, paske se kado ki soti nan men manman m li ye, tout moun konn sa. Tout moun konn sa. Ou te mèt te fè manje lakay ou, te mèt te fè manje, tout moun renmen manje manje manman yo, ok? Mwen renmen w anpil manman, mèsi anpil, mèsi, mèsi pou tout sa w fè pou mwen, pou tout sa w fè nan vi m. Ok, mwen, Bondye fè m kado yon bon manman, ok? Si jodi a m ap viv USA, se gras Bondye e gras a li tou, paske se li menm ki manman m. Ok, so sa se yon lenn, yon lenn blan ki gen flè ladan li. Ok, sa se yon lenn, li vini avèk 3 pis. Ok? Li se yon king. And sa se yon lòt. Yon lòt rido blan. M pa konnen si nou ka wè l byen. Sa se yon rido, men kòman men stil la fèt. Sa se koulè blan li ye. So, ok, sa se tout kado mwen jwenn. M ap remèsye Clovis ki se mari mwen pou kado l pote pou mwen. Mèsi anpil cheri, pa bliye mwen renmen w anpil, anpil, anpil. So, Joalanda, mèsi anpil. Yon timoun ki lekòl. So, li pote kitèks, glòs, mèsi anpil. So, Vensky, mèsi anpil, anpil, mèsi anpil, manman. So, se la n ap mete yon fen nan videyo sa. So, n ap wè nan yon lòt ti videyo ki pa two lwen, pa bliye lave men nou. Mwen renmen nou anpil. Pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w pou yo ka abòne avèk ti channel la. Bye!